Sa gen la, sa gen la, sa k ap fèt la? Mwen tounen pou nou avèk yon nouvo videyo. Videyo sa a ki se yon zen k ap fè aktyalite sou entènèt la. Ki zen li ye? Se Widiana ki vòlè mari yon lòt ti dam ke li te byen avè l la. Ti dam nan te ba l ladesant lakay li, li te ba l fin fè de twa jou lakay li nan Sendomeng. Men manzè pa wè ni 1 ni 2, se mari ti dam nan ke li vòlè lanmenn nan. Li pran mennaj ti dam nan. Ebyen, an nou swiv premye pati zen an kòman sa t ap dewoule. Widiana pa bon moun. Sa se Widiana avèk fi a avèk maril ki nan mitan kounya la fi a zanmiw li fè w konfyans. Ti dam sa nap gade la li rele Jessica ti tèktèk sou Instagram nap wè tout fotol e li gen yon chanèl li jwe nan feyton kou pou kou a. Ti dam sa vrèman popilè li se yon aktris tou men li fè konnen ke li te vrèman renmen Widiana li te apresye Widiana li te ba Widiana konsèy pou Widiana te desann lakay li lè Widiana te di lap vin Sendomeng. Men jounen jodi a ke fi a nou pral tande fi a pa menm vle bagay yo rive sou rezo sosyo paske li pa ou deja wè son moun ki pa renmen zen se zanmi l ki pibliye voice la sou yon gwoup ok sou yon gwoup yo pibliye voice la epi m di oh li esansyèl pou m pran zen sa pou m pote bay fanatik mwen yo antoulèka banm kite nou branche rès zen. Kapab tande a voice sa yo kijan yo fè pran lari se ti dam nan ki gèlè tap pale ansanm avèk yon zanmi l ki tap eksplike kijan ke sa fè l mal pou l wè li gen 3 pitit ansanm avèk yon nèg li ba Widiana ladesant lakay li epi Widiana kouche avèk mari a Widiana pran mari a nan men dam ki te ba l ladesant lan nèt paske yo sòti yo dòmi deyò pli. Ok, se konsa premye pati zen sa a te fini. Daprè ou menm ki t ap gade videyo sa a, ki tande tout bagay yo, kisa w panse? Èske se reyalite oubyen s on buzz k ap fèt? Enben m ap di w rete branche, abòne a chanèl YouTube la, rès zen an ap vini. N ap wè nan yon lòt videyo.